Anpil kè kontan, anpil fèt ap fèt, anpil bwason ap koule, anpil moun kontan, nou p ap di sèlman Ayisyen, n ap di anpil, anpil moun kontan. Èske w bezwen konn poukisa? N ap envite w rete swiv videyo a, nou pral esplike w. Bonjou, bonswa entènet. E nou salye w e nou remèsye w tou. Ou menm ki kontinye, ki gade videyo nou yo, ki abòne ansanm avèk kanal la. Nou pa kontinye pou nou remèsye w, pou nou di w kontinye. Nou, pou nou di w, nou te mande w sèvis la, ebyen nou wè ke ou kòmanse fè sa. N ap envite w pa neglije fè sa. Toujou ede nou pataje videyo nou yo pou rann ke chanèl la li menm li touche plis moun. Nan videyo jodi a, nou vin esplike w kòman kè anpil moun kòmanse kontan. Donk, paske prezidan Donald Trump li menm ki pa t aksepte pèdi pari a, ebyen, jounen jodi a kote n ap pale ansanm avè w la, misye resi reziye l ke li admèt ke li pèdi eleksyon an, donk li pa genyen. Donk, menm jan nou konnen l deja, prezidan Joe Biden li menm ki se youn nan prezidan ki vini ansanm avèk anpil rèv. Donk, malgre nou kapab di anyen poko reyalize, men tout menm, misye li menm parèt li parèt, li parèt avèk anpil rèv ke li genyen presizeman pou lèzimigran. Jan anpil moun konnen l deja, Donald Trump li menm te fèmen anpil bagay. Donk, nou sonje sou prezidan Obama te gen anpil jaden Ozetazini, te konn gen yon seri de moun ki te konn toujou al travay Ozetazini. Ebyen, nou konnen Donald Trump li menm sou rejim pa l la, li te fèmen tout bagay sa yo. Ebyen, premye bagay Joe Biden li menm li nonmen l di ke tout bagay sa yo li menm li pral ouvri tout bagay sa yo. Pa t konn fèt. Li pale pou moun ki ap viv dèyè a ki sou zafè TPS la, ebyen anpil ladan yo pral jwenn sa ki rele rezidans. Misye kontinye pou li pale sou zafè imigran. Donk, li fè konnen ke si yon moun se pa yon bagay ou fè ki hors de la loi, donk si nòmalman ou rantre Ozetazini, pa gen bagay depòtasyon. Donk, jan nou konnen l deja a, sitou presizeman nasyon pa nou an ayisyen, donk byen ke lakay nou pa bon vrèman, donk se youn nan nasyon ki renmen tande sa ki rele vwayaj la anpil. Ebyen nan sans lan, donk prezidan Joe Biden li menm pa kontinye pou li kontinye felisite nou, donk presizeman paske nou menm ayisyen, donk se premye nasyon donk ki genyen sa ki rele presizeman yon kote nan Etazini. Donk nan sans lan, prezidan Joe Biden li menm, li pa ezite pou li pale de Ayisyen, donk li pral rann ke anpil ladan yo ki deja Etazini, sa ki san papye depi byen lontan, kreye yon fason, donk sa k kapab jwenn rezidans pou yo jwenn rezidans. Donk, e sa k fè nan sans lan, anpil moun depi nan moman kanpay Joe Biden, paske se sou pati prezidan Obama ke li ye, ebyen nan sans lan, donk, yo te renmen se te Joe Biden li menm ki pou te ranpòte laviktwa. Ebyen finalman ke sa rive fèt vrèman. Ebyen men, Donald Trump li menm pa t janm dakò ke li pa t janm admèt ke malgre li wè kòman bagay la ye, men pou li menm li pa t janm konnen ke li te pèdi eleksyon an. Men finalman, lè misye gade li wè ke si li kontinye, bagay yo kapab dwòl pou li, ebyen, li oblije lese tonbe la, li fè konnen ke li rekonèt ke Joe Biden se fiti prezidan Lèzetazini. Donk, nou kapab di jounen jodi a, Joe Biden li menm, li pral pran pouvwa a nan trankilite. Donk, nan sans lan, depi w wè Donald Trump li menm malgre avèk anpil lajan ki fin depanse, paske nou konnen, donk, nan istwa a, Prezidan Donald Trump se youn nan prezidan ki pase Ozetazini ki gen anpil, anpil, anpil lajan. Ebyen nou pa bezwen di w ki kantite lajan misye li menm li koule donk jis pou li te kapab jwenn sa ki rele viktwa. Ebyen nou konnen nan peyi sa yo, donk tout bagay yo fèt ansanm avèk kontwòl. Donk pa gen anyen ki kapab fèt nan foub, pa gen di ke si mwen gen lajan sa, donk mwen kapab pase anba pou m jwenn sa ke m bezwen an, pa gen bagay konsa. Ebyen finalman, prezidan Joe Biden li menm li ranpòte laviktwa. Pati Demokrat ap fete pati Repibliken donk tonbe. Donk se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou chers amis. Donk jan ke nou toujou di yo deja. Donk depi enfòmasyon an li menm li tonbe, nou menm nou toujou la pou nou kontinye pou nou enfòme w chers amis. Donk n ap envite w kontinye abòne ansanm avèk chanèl la. Donk envite fanmi w, zanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl la chers amis. Nou di w mèsi ou menm ki pral gade ti videyo sa. Donk si ke w rive la se paske ou t ap swiv sa ki t ap di a, se paske ou renmen nou, se paske ou renmen videyo yo ki rann ke w rive la. Donk nou di w mèsi. Donk sa ke nou rete pou nou di w. Nou espere ke nou ap pale trè pwochènman nan yon lòt ti videyo. Babay!